Bonjour, bonsoir mes amours, m swete nou anfòm, m swete n ap kenbe. Jodi a m pote yon ti bout vlog pou nou. Medam yo mande m pou m fè vlog pou yo pandan yo pral nan premye jou klas naje yo. Bonjour! Tada, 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 flash, flash. Moun sa yo tèlman kontan, anfen. An nou swiv wout la ansanm avèk nou. La m deja pral rive, m pral jis pake pou m kapab rantre ansanm avèk yo. Donk pa bliye like videyo a pou mwen silvouplè, pataje l epi kite yon kòmantè pou fè kè medam nou yo kontan, paske yo vrèman kontan pou yo pataje ti moman sa ansanm avèk nou. Sa se premye videyo nan klas lan e ke m ap pote jodi a, e m swete lè yo fin bon tou, m pataje eksperyans sa ansanm avèk nou. Donk m ap ankouraje ou menm ki gen timoun yo, pandan vakans lan, chèche yon aktivite pou nou mete yo, pou nou ba yo des moments de loisirs ki kapab ede yo enjoy yo vrèman, ok? Pa sèlman al travay, travay, epi ou pa ede timoun nan li menm pou l eksteryorize l, pou kè l kontan, pou l jwenn yon bagay ke l kapab amize l. Donk se youn nan rezon ki fè m chwazi pataje vlog sa tou, pandan ke yo mande m pataje eksperyans sa ansanm avèk tout zanmi k ap swiv mwen yo. Dakò, mes amours? N ap swiv tout sa k ap pase. Yeah, let's go. Okay, you can go. Go, go over there. Go over there. Give it to me. You should. All right, the popcorn maker for Nice job, girls. All right, so we are going to throw the butterfly together. Okay, so when you are adding your kick into this, we are going to try to kick. Okay, you can go first. You want to get nice. Hand up here. Hand up here. And turn around. Turn around, turn around, turn around. Speed. All right, we're gonna do the fly. Ready? Get our ears wet. You went so fast, you did Great, man. You okay? Whoa. Look how speedy you are, dude. Nice job. All right, we're gonna stay right here. Youn nan remak ke m fè pami etranje yo, nan mitan yo, fason ke yo akeyi moun, yo toujou ap di timoun yo nice job. Lè nou menm nou pa gen l nan kilti nou, nou wè sa yo di an parèt dwòl. Nan ki sans? Timoun nan, kòmsi anpil fwa, e m mete vwa sa pou m di nou sa, lè w ap travay avèk timoun, li vrèman bon pou w toujou ap ankouraje l. Paske nan langaj pa nou yo di bat men ankouraje chen. Men nòmalman, felisitasyon, ankourajman, ankouraje moun plis. Li di yo fè plis. E mwen viv eksperyans sa avèk medam mwen yo, kote ke chak sa y ap fè, menm si yo poko ka perfect ladan l, lefèt ke mwen di yo, yo kapab, e m fè yo fè de deklarasyon ke I can do that, I can't do that, yo toujou vin rive pa kòmsi pa fè sa yo te dwe fè a. Yo vin ekselan nan sa ke yo te anvi fè a. Donk sa se pou vous dire ke li vrèman enteresan lè nou ap di timoun yo, yo byen fè, yo merite plis ankourajman. Lè w di timoun nan good job, li fè byen, bagay la pa twò byen non, men mo ankourajman ke w ba li a, fè l gen konfyans nan li menm pou l ale pi devan. Donk mwen remake ke nou pa gen sa nan kilti nou, e m di ban m pataje ti reyaksyon sa pa rapò avèk jan dam nan ap di Eva nice job. Pandansetan nan zye pa m, Eva poko fè anyen paske se premye jou ke y ap aprann naje. Ok, paske isit tout timoun, prèske tout timoun konn naje. Li pa nan kilti nou pou ke nou konn naje si n pa t leve bò dlo, si n pa t leve bò rivyè, oubyen ou pa t sot Jeremi, ou pa t sot Lagonav, malgre pa tout moun kote sa yo ki konn naje vrèman. Men, Kòmsi ou wè se yon obligasyon pou ke tout timoun konn naje, tout granmoun tou, paske ou pa konn ki kote ou ka tonbe. Donk, m ta renmen ankouraje paran yo k ap viv Ozetazini, Kanada, Lafrans, nan tout peyi, Chili, Sendomeng, Brezil, avèk pitit yo, bay timoun yo ti opòtinite sa pou yo al aprann naje, ou menm tou granmoun aprann naje, paske ou pa janm konn ki kote ou ka tonbe, e ke se de bras nan dlo a k kapab itil ou. Dakò? M pale twòp, men ban m kite nou viv ti rès moman ansanm avèk mwen. Pa bliye, tanpri, mes amours, pataje videyo a pou mwen, like li, epi abòne. Dakò, mes chéris? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you re- I grabbed some rings, two rings and I got two. I got just one. I didn't want to keep it on. I want to get more on. All right, there we go. Okay. E pa machin mwen sa. Sa k devan k pou nou. Gade yon ti fi, mesye. Èske nou wè eta, èske nou wè eta Eva, mezanmi? E ou k ap kondwi, e ou k ap mennen m lakay? E pou t al fòse ouvè pòt machin moun yo. Mes amours, m te kontan pou m ka pataje premye jou klas naje a ansanm avèk nou. Abòne, pataje ansanm avèk like, epi pou nou pote lòt videyo ankò. Bye bye tout moun. Bye bye tout moun. Mwah. Mwah.